nan zòn nan la, menm, yo pi flannè, menm. Yon ti fanm ki fèk vin nan zòn nan, m bezwen genyen l la, menm. Si se pawòl. Fò w fè yon bagay pou mwen, wi, menm. M ap ede w anpil, monchè, m ap ede w, menm. Si se pawòl. Konbyen, menm? Kenbe sa nan men w non, bò. Konbyen la? 50 li ye? Men, 50, wi, menm. Yo, bagay la fasil, monchè, bagay la fasil. Ti fanm nan, menm, grann ou gen anpil tè. Papa w gen anpil tè, menm. E la bagay yo fasil monchè. Bon, papa m gen bèf tou wi. Oh Andrè, m bliye sa monchè. Ti fanm nan menm ou konn lave chodyè pou moun nan katye a. E ba w ti graten, byen souvan. E vre sa w di m nan wi. Wi menn. Depi tou bo l. Depi m di l je. Tou bo l. Tou bo l m bo. Wi. Je bay yo mwen wi menn. M ap gen fanm nan kanmenm wi, bèl ti fanm wi Wil. Yeah man, ok, m kontan Mèsi man. M pa janm ka jwenn yon nèg, m pa konn poukisa manman m te voye m vin pase vakans andeyò la non, men m prèske gen 2 jou isi, m pa janm ka jwenn yon nèg. Cheri, koze m vin koze avè w la wi. Konsa ou moutre koze ou pa tou pa menm di bonjou menm ou vin koze avèm konsa yo rele. Wi koze m vin koze avèw cheri papa m plen bèf nan zòn nan papa m plen tè plen plen tè m vin koze avèw ou chita la pa janm gen okenn moun kap koze avèw ditou papa m gen kabrit labank wi. Pou mwen avèw cheri ou sa w wè si n ta fon ti renmen. Koze ou vin la ou pa di bonjou sa w konn de mwen m pa konn anyen de ou. Depi m di l je. Tou bo l. Tou bo l m bo. Wi ou bo. Ok cheri. Je. Manman! Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!